3 jou depi m nan blakawout. Kisa? Epi mwen gen ti kouran m lit lit wi. Pitit ban m di w yon bagay. M gon pano solèy lakay mwen pitit. Zoul, se pa panno solèy yo di non, se pano solè wi. Ah pitit, ou konnen tèt la pa la, se pa fòt mwen cheri. Ou pa gon moun ou konnen ki ka ede m? Wi mwen gen moun. Zoul, ou pa konn Flako? Kiyès Flako? Flako! Ralph wi. Ede nou men m pa konnen li. Ebyen tout sèvis ou bezwen konsènan de batri, pano solè, se li menm k ap rezoud yo pou ou. Depi se bagay ki konsène enstalasyon ou mèt rele Ralph wi. Sa w di m la, ou pa gen nimewo l? Mwen gen nimewo l wi. M ap ba w nimewo a kòkòt. 38 69 24 53. E tout travay ke m wè m t ap pase lòt bò sa a, e li menm ki fè yo? Wi, li menm wi. Li menm ki fè yo wi. Nan 2, 3, 4 jou li ba w sèvis. Depi w rive dezyèm riyèl Jèn, swa Doken an, lè w rive w ap jwenn yon ti ba la. Nenpòt moun ou mande pou li, w ap jwenn Ralph. Ok cheri, mèsi anpil wi. Pa rete non pitit. Ebyen n ap pale wi. Ok. Ebyen ok, dakò cheri. Dakò.